M ap tann li pase la. Depi w wè l pase la, m ap fout pike l, m ap ba l 7 kout kouto. Paske yo vòlè twòp, alò tout moun gen kòb AFPP nan men yo, epi mwen menm menm, pou mwen menm m pa gen kòb AFPP nan men m, e sèl bouch yo ki fann pou manje, m ap fout li 7 kout kouto. W ap wè. Yon lè konnen konn Ayisyen konn nan kaka. Yo vòlè twòp, yo vòlè. M ap fout li 7 kout kouto. Mwen menm m pa lan rans ansanm avèk chen yo rele chilyen an. M pa lan rans ansanm avèk chen yo rele an. Mwen menm. Tèt chaje. Kòm pi fò Ayisyen yo fout fou nan peyi a. Mwen menm m pa lan rans ansanm avè nou. Eskize m wi, bonswa. Bonswa madanm. Non men non, e Ayisyen ap Ayisyen nou ye pa vre? M pase m wè yon gwo kouto nan men w, m tande w ap bay 7 kout kouto, e ou konnen nou pa nan peyi nou. Jan m wè w kanpe ak kouto sa la, m oblije m pa ka pase, fòk m oblije tounen pou m konnen se nan goumen w ye, pou m konn sa k pase w. Imajine w a yon kouto konsa la, si polis pase la, ou imajine w sa k ka pase. Madanm kote w ap pale la, lajan AFPP a nan bouda w la, mwen menm m pa gen yon goud ni pou m voye Ayiti ni pou m manje. Oh oh AFPP! Chili si w pa travay ou pa ka gen AFPP non frè. M pa travay Chili non, depi m antre Chili m pa janm travay non. Si m pa met entèlijan m deyò m pa manyen kòb Chili non baz. Sa k pase w menm? Di m non. M pa gen kòb AFPP nan men m non baz. E ou jwenn pa w la deja? Dekwa yon tramite m bay Chili yon chilyen fè pou mwen. Kounya la misye li menm li fè li retire konta look mwen epi li mete look li. Kounya premye fwa lèm te kontwolel m te jwenn yon afè 850 mil peso. Kounya aprè 4 jou lèm al kontwolel m pa jwenn anyen. Paske wi men e sou konta look mwen pou m ta sipoze ye. A men kounya la e a yon chilyen w gen pwoblèm la? E kouto sa pou goumen a chilyen an? Map bal nenpòt 7 kout kouto pou kòb mwen. Oh non non vini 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 nou pale. Ou pa nan bon chemen. Vini, vini pale. M ap ba w yon konsèy, si w vle tande m tande. Se Ayisyen ap Ayisyen li ye. Tande non, kouto sa sere l non frè. Tande konsèy m ap ba ou sere l paske si lapolis pase la jwenn kouto sa nan men w la, se yon gwo pwoblèm li pral ye la. Ni mwen ni ou, aswè a nou ka dòmi nan prizon. Sitou ou se Ayisyen nou ye. Ou gentan konnen nou pa gen chans okenn kote. Fò w pran prekosyon, tande. Èske w konnen rezon ki koz chilyen an kapab vòlè kòb ou? Non, paske ou ta ba l, ou ta ba l fè tramite pou ou, èske w konn kisa k koz sa? Eben, sa k koz sa, se paske peyi nou an, sa yo rele teknoloji de enfòmatik lan, nou pa konn anyen ladan, e sa k fè sa. Egzakteman. Si nou te gen yon peyi, si nou te gen yon gouvènman k ap panse pou nou menm jèn yo, depi tou piti nou t ap gentan konnen kisa k enfòmatik la, nou t ap gentan konn tout bagay. Nou pa t ap bezwen pou nou vin isi an la, nou vini tankou yon egare, tankou tèt anba. Pou se chilyen pou nap bay fè tramite pou nou, epi kisa chilyen fè, yo itilize nou, yo epuize nou, yo pwofite nou, humm, yo fè nou mechanste, yo fè nou enjistis, yo fè nou tout kalite bagay. Imajine w, gade nan gade nan moman kriz nou ye la, yon kowonaviris, yon karantèn, nou fèmen anndan kay, nou pa gen manje pou nou manje, nou pa ka peye kay pou nou dòmi. Bon, ti kòb sa la ou ta pral touche a la, li tap byen ede w. Bon, m pa menm bezwen, jan m wè w kanpe ak kouto sa la, sa vle di bagay yo pa fasil pou ou menm. Oh madanm, menm kay mwen m poko ka peye. M poko menm ka peye kay mwen menm epi m pa m bezwen voye kòb Ayiti tou wi. Bon, m konprann, m konprann nan ki sitiyasyon w ye. M konprann kòman bagay yo ye. Pa gen pou moun li fasil menm sitou pou nou menm Ayisyen li pa fasil pou nou ditou. Men, imajine w ou pa kontwole kolè w, la, w al jwenn li, w al pike l, ou pral gen doub pwoblèm. Ou konn sa? Kounye a, ou pa ka peye kay, ou pa gen manje, ou pa ka voye yon goud Ayiti, kounye a vin mete toujou, ou pike chilyen an. E si l tiye w, e oke, ou gen dwa pike chilyen an, l pa mouri. Fanmi li oubyen chilyen parèy li yo, si yo tiye w la, tout bagay pa fini? Madanm, mèsi madanm. Mèsi paske ou ban mwen yon trè bòn konsèy paske lè w an kòlè ou ka fè tout bagay.